pou m ye. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Avè w mwen santi m asire. Nou gen pou n fè yon bebe. Yon bèl tifi k ap sanble avè w. Ou mèt kwè mwen se zafè w ye. I love you, I love you, oh. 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 Jodi a m vle w konnen ti kè mwen se pou ou. Cheri m ap di w yon bagay, pa okipe pyès moun k ap pale boo. Se ou k madanm mwen cheri, m renmen w e m gen anpil pwojè pou ou, konn sa. Bon cheri, ou di w renmen m, èske w kwè w renmen m vre? Paske jan m tande moun yo ap pale la, epi w fè m sispèk tou. Men kisa m fè w sispèk la bebe? M pa toujou la pou w cheri? Afeksyon yo pa menm jan. Kouman afeksyon pa menm jan bebe? M toujou rele w, m toujou sòti tou sa. Dènyèman èske m pa di w cheri nou gon ti sòti pou n fè tou sa? Dènyèman èske se pa mwen k ap di w fò n sòti, ba travay ou, ou pran twòp tan nan travay ou paske w pa ban m tan. Dènyèman se pa mwen k ap di w tout bagay sa yo cheri? So e lè w bezwen m ou rele m? Se lè m bezwen m rele w? Wi. Ou wè tout zanmi w k ap pale w yo? Franchman, rayi yo rayi relasyon ke n genyen bebe. Yo pa ta vle wè n ansanm, yo pa ta vle wè n viv. Ok? Met fwa yo fin monte tèt ou, ou deside ban m vag, w ap wè tout verite. But se ou k pou konnen, èske w ap swiv yo oubyen èske w ap swiv mwen cheri? M pwouve w ke m renmen w deja bebe. M ta swete sa, kòm m renmen w, m chwazi m chwazi tande tout sa w di yo. M ta swete w pa fè m wont. Cheri, si te pou wont lan, sa n pap janm kwaze avè l non. M ta swete sa paske anpil gason, yo konn pale nan bouch men yo pa pale a vrè kè yo. Chut, ou santi m pa pale ak kè m bebe? M santi sa wi mwen. Ou fè m ri cheri. Ou santi sa? Ya. Waw. Epi, cheri, machin nan gen yon ti pwoblèm wi bebe. Ki pwoblèm? Ah, maten m leve, m ap eseye start li, li pa vle start, m si ke li gen pwoblèm batri. M bezwen pran yon ti kòb bebe. Kòb ou bezwen konsa? Ah, sa w ban mwen an m ap pran cheri, yon batri cheri, pou mwen batri an, batri chè. Ou wè ki machin ki nan men m. Bon, kòm m te di w deja, m toujou la pou ou, m renmen w. I know that, I know that. Ou konn sa cheri. Non, w ap pran sou mwen, w ap pran sou m baby. Ebyen ok. Talè m pral ba w kòb la, ou pran w ale. Ah cheri, ale m tou ale la baby. Ale m tou ale baby. Oh yeah? Swa ban m ti kòb la, ban m ti kòb la epi apre sa m ap tcheke w. Ebyen ok cheri, pa gen pwoblèm bebe. Ti cheri dèk. Men yon sèl ti bagay m ap di w. Trè senp e koute sa byen. M renmen w anpil. Pandan m renmen w anpil la tou, lè w ap fè tenten yo pou mwen, tenten yo, yo pa pote m byen. Ok? M prèt m rache pou m brize, pou m fini nenpòt fòm pou ou. Ok. A cheri, pa fatige w bebe. E m pa bezwen moun mete divizyon nan relasyon m nan. On moun ki panse l ka kraze relasyon mwen avè w la, l ap pase trè mal. E ou menm tou a moun yo, l ap pase anba pye w. A, cheri m ap di w on bagay. Se on sèl moun sèlman k ka mete divizyon. E m pa vle pèdi w, bebe. Cheri, m konn sa, bebe, m konn sa, cheri. Men lèse m di w on bagay tou, cheri. Se on sèl moun ki ka mete divizyon ant mwen menm avèk ou, li rele ou menm ankò, cheri. Dakò? Pa twò fè jalouzi, dakò? Bebe, sa va? Sa k gen la? Sa w gen la, bebe? Sa k pase? Kòman sa? M ap rele w nan telefòn, telefòn nan sone san repons, ou pa janm reponn mwen. M pa wè sa non, cheri. Kòman w fè pa wè sa? M pa wè sa. Ou t ap rele m, bebe? Ou ka di m sa k ap pase w menm? Pa gen anyen, cheri. Poukisa? Gad menm. Ann antre, cheri. Ann antre, bebe. Ann antre, esplike m. Cheri, ann antre. M ap pale avè w anndan, bebe. M ap rele w nan telefòn, nan telefòn. Kòman w pa konprann sa menm? Cheri, m t ap ranje machin nan, oke? Telefòn nan te nan bwat a gan an, sa ka rive. Menm telefòn nan m kite nan machin nan, bebe. Telefòn nan te. Pa fatige w, cheri. Cheri, m pa dwe sa. Ann antre, bebe. Sa se te tout sa pou nou, se verite. Ah, cheri. anvi viv avè w, m anvi kenbe men w. Mwen vle kenbe men w, mwen vle dolote w, mwen vle met bag nan men w, mwen vle w pou ban m tan mwen, mwen vle nou gon demen ki pa pote chagren, mwen vle w madanm mwen, se ou m vle nan vi mwen. Mwen vle w mari mwen, mwen vle w pòtpawòl mwen, mwen vle w rete pre mwen, se ou k pou nèg dous mwen, ou se sitadèl, avè w vi m ap pi bèl, ou se. Kite sa bebe, ou pap bwè anyen cheri, sa w ap bwè la bebe? Non m pa bwè. Kòman w pap bwè a? Mwen m pa bwè, ok? Men. M pa bezwen. E kwè w pa kwè m bebe? Non m pa kwè w, ou te vle m kwè w? Daprè ou mwen kwè w? Mwen tande sa w di a men m pa kwè w. Cheri se pa m ou ye, se pa m ou ye. Se pa w mwen se pa m. M pa di w ki rezon m oblije ap ba w manti. Rezon non cheri. Men, sa telefòn ou te genyen, m ap rele w m pa ka jwenn ou. Bebe machin nan m te pote bay ranje l cheri. Telefòn nan te nan bwat a gan. Men telefòn nan ap sone. Ah, se jis yon zanmi wi. Yon blòdè cheri. Yon zanmi? Ah, yon blòdè bebe. Yon blòdè. Ah, depi m di w kèt. Ou gon pwoblèm. Ou gon pwoblèm wi. Ou kòmanse fè m fache. M kòmanse fè w fache? Wi, ou kòmanse fè m fache. Ou pi fache ke mwen. Non, m pa ka pi fache ke ou wi. Oh, oh, mesye rele l. Lè mesye rele l ankò, li pral koupe. Blòdè ap sone, ou pa ka pran l. Paske mwen ki pa madanm mwen. Mwen menm, sa pa ban m pwoblèm. Blòdè ap rele w, ou mèt pran l. Enben ok, pa gen pwoblèm cheri.